dwe gen yon pon ni sou Mawo, ni sou Depen. Men, se pa demach ki pa mennen. E si w mennen yon ti ankèt Lazil, y ap di w plizyè fwa gen de ekip ki vin sou Mawo ki pou fè avantaj. Mennen yon ti ankèt Lazil. Mennen yon ti ankèt Lazil. Ale. E dènye siklòn, èske se ki siklòn, dènye siklòn ki te pase, ki te fè anpil ravaj, m pa sonje si se Sandy. Li te menm kesyon ke yo te mete yon pon pwovizwa sou Mawo, yon pon pwovizwa. Paske, e, bon, teknisyen nan kesyon travo piblik yo, yon pon se pa annik leve la epi w di w pral Lazil, ou pral konstwi yon pon epi w tonbe mete de twa poto. Genyen plizyè ane detid, dobsèvasyon ki pou gade rivyè la kòman li evolye, epi pou gade teknikman kòman w ap fè pon epi pou dlo a pa kraze pon an wi. Donk se de bagay yo ki pran non sèlman anpil tan pou yo etidye yo, men ki pran anpil lajan tou. Men nou fè demach. Pase konstwi yon pon, e petèt ou ka lan 5, 6 milyon dola, sa depan de enpòtans li tou. Ou wè? Donk, si genyen apantaj ki vin fèt, mwen m di w al mennen yon ti enfòmasyon pou moun ki abite bò Mango Sina. Mande yo èske plizyè fwa yo pa wè de teknisyen vin nan rivyè la, kote yo vin fè de relve topografik. Men pou yo te fè l, se pa yo menm ki vin fè l pou kont yo, sè ke genyen de otorite ki ale lan travo piblik, e nou t ale, se te lan unité de construction, unité de construction li sou pakou a, e nou t al la, se Bank Mondyal ki finanse l. Donk, toujou nou poze pwoblèm yo. Men, ann gade peyi Dayiti an jeneral. E ou yon ti jan, m pa kwè, ou pa vwayaje twòp, ou pa vire nan peyi a twòp.